Bon, ann tande fanatik Real sa. Mwen gen lenpresyon si Xabi Alonso desann Kylian Mbappé nan match madanm ni ap twonpe l, je vous jure. Semèn sa plen nèt wi. Ou bezwen yon grenn gòl pou kreze plis, pou bay rival lan plis eka. E w ap jwe kont yon advèsè ki pa fewòs men ki frekan. Match kont Rayo Vallecano pa janm dous, toujou konplike. Se pa yon advèsè ki pral chita gade w nan je k ap plin ansanm avèk gòl san ke li pa reyaji, san ke li pa kenbe tèt ansanm avèk ou. Kylian Mbappé pa bon nan match. Ou gen 2 nimewo 9 ki plante sou ban k ap pran van. Men pwoblèm nan pa fanatik, se pa antrenè k pwoblèm nan. Terib, katastwofik. Retire l, Real te fè match la, zewo okazyon kreye, zewo drib, dezyèm mitan prèske menm jan. On dirè pou sa ke Kylian Mbappé te siyen pou l vin nan Real Madrid lan, se pa menm pou li ke Mbappé, ke Endrick avèk Gonzalo Garcia te siyen. Nan tanpri souple, yo te pran yo. Mesye a pran san l pran tan l pou l ap pale nou de meritokrasi. Avèk anpil respè m gen pou li, on dirè ke l pa konn siyifikasyon mo sa. Kilè ke meritokrasi ap etabli andedan ekip? 1 a 0 contre Liverpool. Rayo Vallecano, 12èm du classement. Fè la diferans. Ou pa ka remonte pant lan. Apeze tansyon an pou trèv entènasyonal la. Mbappé ap jwe, on dirè l ap jwe avèk tout parès, tout près kont Liverpool lan. Kisa ke li genyen l pa bon nan match? Ou pa ka desann li. Alon Selena sa papa, alon Selena.